Vi sa, fò gen sajès ladan l wi. Pa tout bagay ou gentan di moun non. Pa tout bagay w ap regle ou gentan di moun tout afè w. W ap sòti, ou gentan di moun kote w prale. Oubyen moun nan rele w nan telefòn, kote w ye la? A menm tèl kote. Non, atansyon, atansyon, atansyon. Se pa paske w kretyen, paske w sèvitè de Dye, epi pou w rete tankou yon egare, fò w louvri zye w. Donk, Lesenyè montre nou sa nan Jan chapitre 7. Konprann? Li montre nou sa nan Jan chapitre 7. E li te okouran ke nèg yo ap chèche asasine li. Bon prekosyon. Bon prekosyon, li pa ka bay tout moun tout enfòmasyon. Se gen moun nan e vant ou l vin bat. Men nèg yo te vin bat vant Lesenyè nan Jan chapitre 7. Konprann, frè l ankò, fanmi l ankò, wi. Nèg yo vin bat vant Lesenyè, paske yo bezwen konnen. Bezwen konnen. Jean chapitre 7, verset 1er. Après cela, Jésus parcourait la Galilée et il ne voulait pas séjourner en Judée, parce que les Juifs cherchaient à le faire mourir. Ou konnen y ap chèche w pou yo touye w, ou rete la, ou rete la, ou bay tout moun tout enfòmasyon. Non, ou gen menas sou lavi w. A, ou gen menas sou lavi w, ou pa ka annik rete la, kite bagay la konsa. Konprann, fò gen estrateji. Fò gen estrateji. Gen moun nan, malerezman, lefè ke se kretyen li ye, li pa fè okenn estrateji. Non, fò gen estrateji. Enben, ou wè Jan chapitre 7 la, du vèsè premye jiskaske w rive nan vèsè 15 yo, byeneme, e vèsè, ann ta di, nan vèsè 19 menm. Donk, w ap wè Jan chapitre 7 la montre nou la prudence d'un serviteur de Dieu.